Mwen di misye, w ap yon gwo chèf nan peyi a. Paske gen nan pòs lè w gen moun nan nan pòs se kretyen li ye l bon pou ou. Men, fè l avèk seryozite, san vòl, san koken, san mafya, paske nan tout pòs sa yo gen vòlè. Se pa paske nan polis la gen vòlè, legliz gen vòlè tou wi. Legliz gen vòlè. Legliz gen vòlè. Legliz gen vòlè. Ebyen, jodi a, tèm sa n ap preche a, se pa paske yon tèm pou rele moun a la repantans, se yon tèm pou reyini les vrais Haïtiens, les vrais chrétiens, paske Ayiti, Ayiti pral akouche. Beki ki nan men Ayiti a, l ap sòti. Tout vrè Ayisyen, tout vrè Ayisyen kretyen, se pa sèlman tout kretyen yo non, tout vrè Ayisyen ap wè Ayiti, ap wè bon Ayiti a, men tout payaya, vagabon, salte, tout p ap wè l. Ebyen aswè a, mwen pran le swen pou m li pasay biblik sa a avèk nou, m ap fè yon Sikonizasyon de 2 pasaj sa yo. Pou nou apwoche, Le temps est à l'appui. Il n'est pas possible de rester dehors. Parole du Seigneur. Ouvè Bib ou pou mwen nan Egzòd chapitre 7, le vèsè premye, epi lè rive nan vèsè ke nou bezwen konsidere a, epi n ap kanpe pou nou fè yon paralèl antre sè de vèsè, yon liberatè avèk le Moïse, sèvitè de Dye, Esdras antanke sèvitè de Dye osi, ki t ap ramne pèp sa a oubyen nasyon sa a ki te evade e ke Bondye t ap reyini l. Egzòd chapitre 7, e mwen gen ti enkonvenyan an pou mwen gen bon ekleraj la pou mwen, e frè Garanje si m te ka jwenn yon limyè t ap bon pou mwen. E Egzòd chapitre 7, ann kòmanse l nan vèsè 7, vèsè premye. Letènèl dit a Moyiz, Vwa, je te fais Dieu pour le Pharaon, et ton frère Aaron sera ton prophète. Sera ton prophète. Mèsi anpil, frè Garanje. Je t'ordonne, et toi tu iras, et tu diras tout ce que je te donnerai, et ton frère Aaron le répétera au Pharaon pour qu'il laisse partir les fils d'Israël hors de son pays, hors de son pays. Et moi, j'endurcirai le cœur du Pharaon, et je multiplierai mes signes et mes prodiges dans le pays d'Égypte. Le Pharaon ne vous écoutera pas, et je mettrai ma main sur l'Égypte, et je ferai sortir du pays d'Égypte mes troupeaux, mon peuple, les Israélites, mon peuple, les Israélites, et par de grands jugements. Les Égyptiens reconnaîtront que je suis l'Éternel lorsque je tendrai ma. Satan le dyab, tout moun k ap chante legliz vin twonpe. Nou konn gen nèg ki se manipilatè, fò manipile griyen dan. Si w te konnen jan demon ap gade w, ou pa t ap janm vin griyen dan nan Bondye. Poukisa? Moi qui parle maintenant, ma naissance, m pa fèt menm jan ak tout moun. Manman m fè m, mwen fèt yon twou wòch. Se dyab ki enstwi m. Se dyab ki ban m non. Mwen gouvène yon fanmi jan m vle. M fèt nan fanmi, tou lè 2 fanmi yo dyab. Bò manman m ni bò papa m. Manman m, papa m, gran papa m se chèf chanpwèl. Grann mwen se rèn Bizango. Les deux bords. M leve nan de peristil, epi nan chak peristil yo, y ap goumen paske ma nesans, fanmi an pa ka fè gason. Yo pa ka fè gason, epi gran papa m di, fanm ki ba l gason an, se avè l l ap marye. Li kouche 48 fanm. Plen pitit avèk yo, fanm y ap fè, fanm, fanm, kouche pitit, fanm, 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 fanm. Epi li vin fè papa m. E l marye a fanm pa on sèl gason, papa m. Papa m vin fè menm bagay la tou. Fanm ki ba l gason an, se avè l l ap marye. E sa k fè m di w, gen nan fanm ou fèt, si w pa pran Bondye o serye, menm si w nan dyab ou p ap janm anyen. Paske yo rele sa kontra. Nou gen predikatè nou yo, moun ki vin pale fransè sou chè yo, yo panse pa gen dyab. Moun k ap di w pa dyab a dyab la, pa tonbe dyab la, kouri dèyè l. Swa l se yon mason oubyen l se yon pechadò. Moun ki di w dyab pa pwisan, dyab pwisan. Poukisa frè Wil? Paske Lisifè, lous, vle di fere, anj, pòtè de limyè. Lous, fere, pòtè de limyè. Yo rele l pòtè de limyè selon Ezayi. Pòtè de limyè sa akanj ou lorò. Se pa yon zanj nan syèl la ki te fòme l. Dye kreyatè a ki fòme l. N ap tande m? Èske n ap tande m? Èske n ap tande m? Lisifè pa yon move non. Lisifè pa yon move non. E sa k fè si yon demon posede yon moun, li di w rele Lisifè, w ap di Lisifè deyò, l pa prale. Poukisa? Non sa pa pou li ankò. Se te non sa Dye te kreye, li vle di l'aurore, porteur de lumière. Lisifè pa limyè.